Sa te dewoule? Bon, m jwenn yon majistra ki seren e ki non sèlman seren, men k ap fè travay li. Nan kad ki dosye yo te konvoke, yo te envite w la? Se sou asasinay prezidan Jovenel Moïse. A kèl tit? A tit pou m bay enfòmasyon. Men kijan sa te pase? Èske ou estime ke jij la li menm li te envite de detay ke w ba li? Bon, le magistrat était un peu dur, men se son travay. PM, 2 zan aprè ou soti kòman ou konprann sitiyasyon ekonomik peyi a? Katastwofik. PM, ou te ankouraje pou yo leve separatè e sou Bisantnè. Kòman w ap viv dram jodi a moun yo ap viv e ou te di ou te anvi al pran plezi anba Majistra? Sa se archi fo, sa se archi fo, m reponn kesyon sa deja. Se mwen ki te met separatè yo, sof ke e pa mwen ki te mande leve yo. Bon, ou te di ou te bezwen al pran plezi w anba, ou bezwen. Jiskaprezan, mwen bezwen la, jiskaprezan, m mande lapolis fè djòb li pou m al jwe baskèt la anba, nan anba. Jiskaprezan. Antanke yon ansyen premye minis, di nou kijan ou wè evolisyon politik ansanm avèk sosyal peyi a, ki lekti w fè de li? Men, sa sot o zye, tout moun wè sa k ap pase. Nou pa ka viv e pèsonn pa ka kontinye viv nan yon sitiyasyon konsa. Kisa k ta dwe fèt? Kisa k ta dwe fèt? Ke gouvèneman pran responsabilite l. Èske w panse ansyen prezidan E sou wout mwen majistra a prale a, m panse l ap fè sa l ka fè. Nou wè ke fanmi Martine Moïse te rekize jij la, men nou aksepte kanmenm li vin devan nou. Ekoute, kisa w vle m fè? Majistra a konvoke m, vin di l m p ap vini? M tounen w kesyon an. Ah non, otan de fwa l rele m, mwen la. Gon moun ki kondane nan kad de pwosè a, nan kad de asasina Jovenel Moïse, kòman w wè kondanasyon sa a? Ben, ekout, m ap remèsye le gouvernement américain, la justice américaine ki fè kou sa. Mwen kontan. E la, m ap tann ke majistra a tou, li avanse nan ankèt la pou l kòmanse pa kondane moun tou. Yo akize yon ansyen premye, yo akize aktyèl premye minis lan, daprè zavwa gen de kominikasyon yo wè l te gen avèk yonn nan sispèk krim nan. Kisa sa di w? Ben, pwobableman si m te nan plas premye minis lan, m t ap vin devan lajistis pou m eklèsi sa epi m fini. Toutfwa, ansyen premye minis yo, ou pa pè pou non w pa site oubyen pou non w pa parèt sou lis non moun ke ansyèn premyè dam nan li menm li mèt devan yon tribinal etranje, ou pa pè pou non? M pa ka pè sa m pa konnen. M pa ka pè sa m pa konnen. Donk, ki rega w bay sou politik la? Jiska prezan poko gen eleksyon, e gen yon sòt de ensètitid nan tèm gouvènans lan. Bon, mwen swete ke premye minis lan li rive mete yon minimòm de sekirite nan peyi a pou l òganize eleksyon, pou yo remete an plas tout pèsonèl politik ke peyi a gen bezwen, palman, meri, prezidan epi depite. Ou pa santi w gen responsablite nan dram ensekirite peyi a viv jodi a? Ah non, m pa t kite l konsa. Lè m te pran l, li te mal, mwen te amelyore l, e m ale, 2 mwa apre, nou fè konn gagòt nou, nou tiye prezidan, nou kraze agoch, nou kraze adwat, epi, kòman? Men m te amelyore l, lè m premye minis, èske n sonje sa? Pèsonn pa t ka mache nan peyi a, te gen barikad tout kote. Mwen te retire yo. E pa t janm gen barikad, mwen pa t janm genyen manifestasyon vyolans pandan ke m te premye minis. Te gen kidnaping, te gen kidnaping. E non, mwen te diminye l konsiderableman e mwen te pran de mezi tou. Pa egzanp, ou sonje mezi m t ap pran yo, nou pa t avè m. Paske nou pa t dakò mache a vit nou detente, tankou machin mwen ye la a, e nou pa t dakò moun wè figi nou, nou te fache kont mwen, e m fèmen pò Senmak. Jiskaprezan, yo di m yo p ap padone m sa, men kòm mwen pa premye minis ankò, se pou y al mande premye minis lan leve mezi sa yo. Pou listwa e pou laverite, kiyès ki te leve barikad yo, ki te leve separatè yo, paske ansyen minis jistis la, Lucmane Delille, e akize se sou rèy ou yo te leve barikad yo, yo te leve separatè yo. Men ekoute, m te premye minis, pa gen anyen ki te fèt nan peyi a, mwen pa t okouran kiyès ki fè l. Sa, m regrèt sa pou ou. E se pou sa m di w, si m te premye minis toujou, e sou kadav mwen yo t ap pase pou pran prezidan an. Paske m te oblije okouran. Enben, jisteman, separatè yo, wi, m konnen kiyès ki te leve yo. Sof ke m chwazi pa di sa. Ou vle pale de minis jistis la? Ou vle pale de Lucmane Delille ki te leve yo? Non, m di w, mwen chwazi pa di ki moun ki te leve yo. Men m pa kwè se Lucmane non plis. Men ou pa santi w dwe la Repiblik repons sa? E non, m panse gen sa k pi enpòtan pou m dwe la Repiblik ke yon senp istwa di yon moun ki te leve yon barikad. Sa sa pral itil jodi a? An nou chèche sa k itil, an nou chèche met moun ansanm pou wè si n a sòti peyi a, men enfòmasyon sa p ap itil anyen. Men èske yon fwa n ap gen pou nou wè ankò ansyen premye minis swa nan yon pati politik oubyen kandida a la prezidans, èske w konte? Malerezman, m pa yon politisyen. M pa janm reve sa nan vi m pou m ta yon politisyen. Mwen se yon teknisyen k ap fè politik. M ap kontinye fè politik, m ap kontinye reflechi a moun k ap fè politik. Epi gen anpil pati politik tou. M pa bezwen fòme yonn, m a antre nan yonn ki la. Diran nou pa wè w la, kisa w ap fè? Kisa w ap regle? Jeni sivil, m ap fè kay, mwen nan konstriksyon, m ap fè wout. Se sa k metye m. Donk ou te gen avoka avè w? Byen si. Kiyès li ye? E Maitre Leblanc. Camille Leblanc? Wi. Ok, ou sèl? On sèl. Alò, te gen lòt wi, men se on sèl m te gen avè m. De a tit, kòman, enfòmatè. Mèsi bokou. Mèsi, timoun. M kontan wè nou.